Èske se ou? Jodi a nou pral fè kèk ti analiz yon nouvo videyo King Shit fèk sòti ki titre Ki plan w? Jan nou ka wè byen nan tit lan, misye degaje anpil emosyon kote ke l ap montre w l ap bif Bondye. Gen anpil bagay ki pa t sipoze fèt. Si yo di gon Dye ki la pou sove nanm moun, kòman fè manman l fè mouri? Kidonk, misye joure Bondye nan mizik sa, li menm trete Bondye de grimas. Di m sa nan kòmantè, èske misye ale twò lwen? Oubyen nou dakò avèk tout sa l di yo? Deja, si w renmen ide an, like li, san n pa pèdi tan, so ann antre nan videyo a. Premye bagay ki atire atansyon m nan videyo an, se foto a. N ap wè misye avèk tout manman l. Nou tout se gran timoun, nou gentan wè se yon omaj ke misye rann a manman l. Anndan yon legliz, deyò a kraze, men ki ta sanble abandone. N ap wè nan omaj sa, misye vin rive nan yon pozisyon kote ke l pa ka kontwole emosyon l. Byen ke li arive poze èt siprèm nan yon ta de kesyon. Avèk anpil raj, se kòmsi se avèk yon lòt imen ke l ap pale. Èske sa ta vle di misye pa janm al legliz oubyen yon lòt bagay kèlkonk? Kòm jan m te di nou nan kòmansman videyo a, nou pral fè de analiz sèlman sou kèk pwen ki esansyèl nan mizik sa. Brèf, tout boulvès sa yo kòmanse depi aprè lè manman King Sweet te fin mouri. Anndan yon legliz, misye te twouve sa anòmal, puiske se yon Bondye ke yo di ki egziste reyèlman e ki odesi de tout bagay. Pou King Sweet, manman l pa t gen dwa mouri nan kondisyon parèy konsa. Selon sa misye eksplike nan videyo a, vid sa k nan li an, se sèl manman l sèlman ki te ka konble l. Misye eseye ale pi lwen, jis pou fè santi ke jan absans manman l afekte l pandan tout tan sa yo. Jis li rive nan yon nivo kote ke l kalifye tèt li kòm yon moun k ap viv, men ki san nanm. Oubyen yon moun ki zonbifye, ki pa gen tout lisidite l. Tout pawòl sa yo vle di kisa? Akoz de jan manman misye mouri, sa rann li vin afebli, sa montre w ke manman misye te reprezante yon gwo fòs nan lavi l. E dènye analiz lan pou fini, si n ap pran sans sa misye di nan vès sa, kote ke l di, deyò l bèl men l malad anndan. Deyò m bèl, men malad anndan. Jijman poko fèt, santi m nan lanfè. Mwen panse pawòl sa l tou eksplike tèt li, pafwa w ka wè yon moun byen bèl, ki toujou ap souri, an reyalite moun sa chaje pwoblèm k ap ravaje l andedan. Toujou nan menm vès la, jijman poko fèt, men l santi l nan lanfè. Lanfè sa ke misye ap pale a, se pa yon lanfè kote ke l pral boule nan yon flanm dife. Se plito sitiyasyon trè penib ke misye twouve l la. Depi aprè manman l fin mouri an, misye te tou santi l anprizone. Mwen panse se de lanfè sa ke l ap pale. Si w te renmen videyo an, ba l yon like, e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, pa ezite di sa nan espas kòmantè an. N ap tounen pou yon lòt videyo.